Zanmi Doc Info Live yo mwen salye nou. Ebyen enfòmasyon n pote pou ou jodi a, nou konnen gen 2 kesyon tout moun ap poze sou jij Wendelle Coq. Se ki kesyon? Ki kote li te kache tout lè l te gen avi de rechèch dèyè l la? Kisa ki koz lanmò li jounen jodi a? Ebyen nou pote repons 2 kesyon sa yo pou ou. Se pa nou ki envante yo, ebyen fanmi li resi pale. Ebyen, yo avwe ki kote jij la te kache e kisa ki koz lanmò li jounen jodi a. Nou pap pale anpil pou pa di se nou kap fè koze. Epi. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Non men se sa, men eske paske ou konnen tèlman gen rimè kap di sou rezo yo kounya yon moun oblije oblije pridan lè lè w jwenn yon enfo paske ou pa ka al di an nonn ke madam Coq mouri si se pa vrè ou konnen paske tanzantan moun nèg yo ap envante moun ki mouri e lè se pa vrè. Bon, li pa tap soti de mwen, ou konprann? Ok, ou menm ou se son fanmi, son fanmi l ou ye dirèkteman? Bon, wi, mwen fè pati de la fanmi, men plis yon zanmi e fanmi osi, an alyans, epi bon, m koz avèk yo, se moun ke m ansanm avèk li depi 2000, depi 2012. Ok, ok. Men kounya la, li menm menm espesyalman, sa l te gen la, li te se yon moun ki te malad, li te. Non, li te vin fè sik, bagay sa yo, men li vin ok. Madanm, madanm nan, madanm nan pèdi pitit li, li pèdi mari l, li pèdi Ok, atan, atan. papa l, li pèdi. Yo kibò, kòmsi, yo, li pèdi pitit li kibò? Ayiti, Etazini, ki kote? Ayiti! Ok. Ki vle di ke ou nan medya, ou menm, ou pa menm, ou nan medya, men ou pa konn anyen k ap pase. Nou pa konn, bon, nou pa, mon frè, pa gen moun ki tande pale de madam Coq, non. Se sa m ap di w la, jisteman, wi. Bon, ou di pa gen moun ki pale de madam Coq. Nou pa tande, apa akizasyon an. Mwen menm, mwen menm, m fè plis ke 5 a 6 an ap pale de madam Coq. Ah bon? Ok? Ok. Non, li posib, li posib. 5 a 6 an ap pale de madam Coq. Ok. Ok? E pa mwen menm sèlman. Pitit li mouri kòmsi pandan ensekirite an la ou avan sa? Aprè lanmò prezidan Jovenel? Non, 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 non. Avan la, avan lanmò prezidan Jovenel. Ok. Sou madam Coq la, se sitou li menm ki, ok, talè, ann rete sou lanmò a, paske si nou fè istwa a, li pap janm fini. Donk, ok, kounya la, pou fanatik, pou moun ki pat konnen, kounya la, kilè yo prevwa fè antèman, e ki. Men mon frè, madam nan mouri a 4 è. Jodi a menm? Jodi, e, jodi a menm. Jodi, e, vandredi an. Egzakteman. Se kounye a la, se talè a, petèt vè 8 è, 8 è di swa, 8 è edmi. Vandredi 4 è. E 9 è a ke m pran nouvèl la. Ok. Men nan ki kote l te ye egzakteman? Paske gen rimè ki di li te New Jersey. Aktyèlman li Marmelade. Li pa Etazini. Ok. Se Gonayiv e Marmelade, se la l ye. Ok. So ki vle di ke li mouri jodi a, kounye a m pa ka di kilè antèman an fèt. Ok, ok. Paske se pa mwen k ap jere bagay sa yo. Men li, èske se te yon moun ki te malad? Bon, ou konnen yo te mete yon dosye sou do li, e li te oblije kache, epi apre sa, li malad, li pran swen, li ok. Chagren, chagren. Yo chagren, epi yo vin retire, yo vin retire dosye a sou li. Bon, se pandan yo retire dosye a sou li la, kounye a, yo repote l bak sou tab la pou negosyasyon nan bagay caricom k ap vin la, antre li menm e Gilles Cantave. Oh, ok, ok, ok. Sa vle di, ok, dosye lanmò prezidan Jovenel la w ap pale? Wi, dosye lanmò prezidan la ki se pi gwo manti ke yo te ka fè sou li. Men poukisa li pa t janm defann li, kòmsi si se pa vrè, kòmsi li pa pran avoka, li pa, kòmsi si yo akize w yon bagay, si se pa vrè, ou gen dwa pou defann ou, men si w fè silans, tout moun ap di se vrè, m'en ou konprann. Mon frè, mon frè, tande ban m di w yon bagay, gen anpil moun ki t ap defann li, okontrè, lè avoka pral defann li, okontrè yo te dèyè te tiye avoka a. Avoka a te kouri rantre Etazini, ok? Li lage gen afè, se fè l te, se fè l rete yon kote. Alafen, lè Martelly vin ap chèche l kounye a la, pou mande l eskiz pou te vin pran, konprann, m di l pa janm pa pale ak moun konsa. Konprann? Ok, ok. Ok? M di non, ou pa sipoze pale ak moun konsa paske yo menm ki fè konplo a, yo fè l anndan Radyo Karayib jou antèman Jovenel, ok? Ou pa ka nan pale ak moun konsa. Yo konnen se yon mal yo te fè. Yo pa bezwen pou yo retire l. Yo ka al nan radyo pou yo di se manti yo te fè. Atan kòmsi Martelly ki t ap fè konplo pou retire manda dèyè l, se sa w di? Martelly pa fè konplo pou retire manda non. Martelly te dèyè pou l te pale ansanm avèk li, pou te al chita an konplo avè l, pou te voye l kòm prezidan ankò. Men yo te dèyè l pou te voye l kòm prezidan depi lontan, men gon seri de konplo li pa t vle rantre nan lojik sa yo. Li te vle rantre kòm prezidan daprè lalwa, jan lalwa te mande l la. Men an Ayiti, pou yo mete w nan yon bagay, se kòmsi ta di w fò w fè yon konplo. Fò w vann vi w ba yo. Wi, kòmsi, wi, se swa, wi, se souvan lè yo kreye yon vye dosye sou ou kounya la, yo vin pyeje w avèk dosye an, ou oblije antre nan seri de vye bagay. Vwala. Men kanmenm, bòf. Men èske nou menm nou sou rezo a, nou pa te janm tande an okenn moman madam Coq te eseye defann li? Bagay sa okontrè nou te twouve sa biza. Ekoute, ekoute. Madam Coq te defann li, madam Coq te fè yon lèt, te fè yon odyo, odyo a te pibliye, ok? Odyo a te pibliye patou. Mwen menm. Lage odyo sa sou gwoup la pandan w di sa, paske jan w di a. Chèche pou m al jwenn li, m pa konnen si m al jwenn li. E se bagay, m ap pale w bagay depi lè lanmò Jovenel. Konprann, m pa bezwen pral chèche bagay. Non, paske kanmenm, bon. Lè n te rele Theriel, pou n te pale, Theriel te mande konbyen mil, 50 mil dola l te mande wi. 30 mil dola l te mande wi pou l te pale. Ah, sa vle di Theriel te menm nan. Mesye wo. Ah, ok. Bagay tout bon pale la, frè. Oh, bon, Theriel la, m fè yon live kont li, paske Theriel te fè yon manti sou madanm nan. Lè l fè manti a sou madanm nan, m rele l, m di l kwa ke fò l demanti, li derefize demanti. M oblije te fè yon live kont li. Chaje. Sa vle di kòmsi pou yon moun pale fòk ou peye, fòk ou bay kòb. Bon, se sa, se sa, se sa, se sa la kominikasyon, se sa medya ayisyen an ye. Mèsi ou menm ki te pran tan w pou tande. Men avan w ale, n ap di w. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.